Kouman nou ye mezanmi? Bonjou, ke Bondye beni nou tout. Ke Bondye beni nou tout anpil anpil. Se pou Bondye beni lavi moun ki kwè nan pawòl li a. Paske moun ki kwè nan pawòl Bondye a, se moun ki gen sajès. Moun sa yo gen dwa. Dwa pou viv lavi konplètman diferan ak lavi moun ki pa kwè. Sa se yon bagay reyèl. Sa se jis, yon bagay jis. Paske Bondye se lajistis. Lè nou kwè nan pawòl Bondye a, bon, Jezi te di sa, moun ki kwè nan mwen, moun ki kwè nan mwen, moun ki fè m konfyans, jan pawòl Bondye a di, jan Ekriti yo di, depi anndan moun sa a va soti dlo kouran pou lavi etènèl la. Se sa mwen kwè, se sa mwen eseye ansenye pou tout moun. Lè moun yo pa genyen dlo kouran pou lavi etènèl, pou lavi ki pap janm fini an, anndan tèt li, se paske li pa kwè. Sa se konsa. Ou kwè, ou pa kwè. Pa gen nan mitan, pa gen eskize. Moun ki kwè pral delivre. Moun ki pa kwè te gentan kondane, gentan kondane tèt li. Jezi te di konsa, ale toupatou, pataje bon nouvèl la pou tout moun sou latè. Moun ki kwè e resevwa batèm pral delivre, moun ki pa kwè pral kondane. Nou gen de kalite moun, moun ki kwè e moun ki pa kwè. Moun ki kwè te gentan resevwa delivrans. Pandan yo kwè, yo pral delivre nanm yo. Men moun ki pa kwè, gentan kondane. Moun ki va deside kwè oubyen pa kwè, se pwòp moun nan. Gen kèk moun ki di konsa, kouman? Kijan? Kesyon, kesyon, kesyon. Bon, moun ki tande pawòl Bondye a e obeyi l, l ap montre li kwè. Se menm bagay la tou, lè yon moun mennaj yon lòt moun, epi de moun sa yo kwè youn lòt, yo marye, epi yo kenbe marye pou toutan. Sa vle di vre lanmou. Akòz lanmou an, vre lanmou an, se pa lanmou kòm nou wè nan lemonn. Yon kalite lanmou ke moun touye yon lòt. Papa touye pitit, pitit touye papa. Se pa, mezanmi, se pa santiman ki twonpe moun. Men m ap pale sou vre lanmou. Lanmou netwaye, lanmou, vre lanmou, lanmou ki soti nan Bondye, lanmou ki fè moun sakrifye pou moun li renmen, moun li renmen an. Lè yon moun renmen yon lòt, li sakrifye pou moun li renmen an. M ka di sa pou ou, m ka ansenye sa pou nou. Poukisa? Paske nan mwa pase a, m te fè 49 an, 49 an nan maryaj la. Mwen renmen madanm mwen an. Mwen pa wont asime lanmou sa. E mwen gen kouraj pou sakrifye pou li. Epi li renmen m menm jan an tou paske li sakrifye tèt li pou mwen. Sakrifis sa a montre ke nou genyen lanmou pami nou, ki se lanmou Bondye a. Bib la di ke Senyè Jezi a te renmen lemonn sitèlman, li te renmen lemonn sitèlman ke li te bay sèl pitit li a, sa vle di sa se lanmou. Sa se vrè lanmou, sakrifye tout bon. Se pa sèlman di, ah, paske li pale mal, li gade mal, li gade mal, epi, ah, ah, m pa vle, m pa vle kontinye. Ah, mezanmi, gen moun ki soti legliz la akòz nenpòt bagay. Laverite, an reyalite, moun sa pa t janm kwè nan Bondye. E paske yo pa t janm kwè nan Bondye, pa t janm kwè nan Bondye, yo kondane. Sòf si moun sa kòmanse kwè nan Bondye. Sa se lafwa biblik. Sa se lafwa m pratike, m mete an aplikasyon. Si mwen renmen, m sakrifye tèt mwen. Si m pa renmen, m pa sakrifye tèt mwen. Ban m ba ou yon egzanp. Nou preche levanjil la, nou chache anseye pawòl Bondye, e bay pou tout moun sa Bondye ap ban mwen. Mwen menm m pa vini la ak yon bèl diskou, m pa vini la ap chache yon bèl pawòl pou prezante ba ou, oubyen kèk pawòl tewolojisyen pou prezante ba ou. Paske gen kèk fwa nou pale pawòl senp, gen kèk moun ki pa konprann. Imajine si nou vini ak diskou tewolojisyen. Gen moun ki gen anpil konesans tewolojisyen, men pa gen lespri. Yo gen sèlman konesans biblik. Se sa, mezanmi. Mwen menm sakrifye tèt mwen, m ap viv chak jou, chak jou nan lavi sakrifisyèl, paske mwen renmen genyen nanm pou Bondye. Mwen viv lavi m, rezon pou m viv lavi a, se pou genyen nanm, pou delivre moun ki sensè, moun k ap chache laverite. Paske, an reyalite, se pa tout moun ki chache laverite. Gen plizyè moun ki vle sèlman pen an, pwason, sa vle di benediksyon, solisyon pou pwoblèm li yo, pwoblèm pèsonèl yo. Yo pa enkyete, yo pa okipe tèt yo, okipe tèt yo sou lafwa entelijan, sou sa ki vrèman Bondye vle ofri ba yo, yon konpwomi, angajman, sètadi yon kominyon chak jou ak Bondye. Sa vle di, lè m nan legliz, mwen priye. Men lè m nan kay m nan, mwen priye. Lè m nan lari a, m priye. Kote m prale a, mwen an espri. M ap mache nan lespri paske m pa depan sou, m pa depan de ale nan legliz pou m genyen kominyon ak Bondye. Mwen viv 24 è, 24 è lafwa sa. Sa vle di lafwa lanmou, vre lanmou, paske mwen menm renmen Bondye, mwen renmen nanm yo. Paske Bondye te delivre m, mwen vle delivre lòt moun. Mwen vle fè sa Jezi ta pral fè si li la nan plas mwen an. Lè sa a, ou menm k ap tande m, gade m nan emisyon sa a, petèt ou gen lavi w gate, lavi w gache. Petèt w ap tande pawòl Bondye, ou konnen kisa ki kòrèk, men pito ou lage, delivre a lavi de vanite, a lachè a, e kòmanse bay eskize kòm lachè a fèb, lachè a fèb. Bon, se pou ou, sa k ap vini pou ou, mezanmi, fò ou kenbe, kenbe, ekoute sa k ap vini pou ou. Paske si ou pa vle viv lavi ou simante, baze, fonde nan pawòl Bondye a, ou te gentan pèdi tèt ou. Eskize m pale konsa. Eskize m si pawòl la sevè. Pawòl sa a di, mezanmi. Paske m pa konnen yon lòt jan pou m pale ak Bondye, se wi ou non, wi ou non. Pa gen nan mitan ak Bondye. Ak Bondye se konsa. Ou wi, wi, ou non, non. Sa se lafwa Bondye te ban mwen an. Sa se lafwa ke mwen ansenye. Lafwa nan pawòl Bondye. Pawòl Bondye se wi, wi, ou non, non. Se Senyè Jezi a ki te di sa. Li pa t vini fè lòt moun plezi. Li te pale laverite. E si moun renmen, renmen, si moun pa renmen, sa li ka fè? Anyen. Men, si gen laverite pou l pale, li pale laverite. Gen kèk fwa laverite, li fè doulè, li fè moun nan santi mal. Laverite ale kont, goumen kont ipokrizi, manti, mansonj Bagay ki genyen nan plizyè kote, nan plizyè legliz. Laverite antre fon, jiska li separe jwenti ak mwèl. E li pa kite okenn bagay an kache. Laverite sa a, se yon bon kalite laverite ki mete moun lib. Nan ansyen kontra, Bondye te pale nan ansyen kontra pou Moyiz pataje ak pèp la. Li te di konsa, sa se kòmandman m yo. Moun ki obeyi kòmandman m yo ap resevwa lavi de benedisyon. Men moun ki dezobeyi kòmandman m yo ap atire sou yo madichon. Sa vle di, nou gen yon bèl demonstrasyon ki jan Bondye te pale ak Moyiz, epi nan yon lòt sans, Jezi te pale konsa menm jan an tou. Li te di, moun ki kwè nan mwen, jan Ekriti yo di, daprè Ekriti yo, depi anndan tèt yo ap koule dlo kouran k ap bay lavi a. Moun ki kwè obeyi, moun ki kwè sakrifye, moun ki obeyi sakrifye, moun ki sakrifye obeyi. Moun ki renmen pran swen, moun ki kwè sakrifye pou moun li renmen an. Se konsa, epi ou konnen sa, mezanmi, ou konnen sa. Nan yon relasyon mari fanm, gason ak fi, jeneralman, an jeneral, yo bezwen fè sakrifis. E san sakrifis, lanmou an p ap la. Lanmou an se yon kalite lanmou ki pa vo anyen. Ban m di sa, ban m ba ou bagay la pi senp, mezanmi. M pa la pou m di ke gason gason, fi ak fi se yon bagay kòrèk. Bagay sa yo se pa kòrèk. Bondye te fè gason, e apre sa li te fè fi a pou gason an. Sa se disiplin pawòl Bondye a. Men, nan sijè delivrans lan, fòk moun genyen konsyans sa, moun ki kwè obeyi pawòl Bondye a, moun ki kwè soumèt lavi yo a disiplin pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a se wayòm Bondye a. E tout peyi nan lemonn gen konstitisyon. Ou konnen sa. Konstitisyon se lalwa bazik, de baz, lalwa de baz, daprè volonte pèp la. Tout moun bezwen soumèt tèt yo a pawòl sa a, pawòl ki nan konstitisyon an. Depi moun yo pa soumèt tèt yo a lalwa ki nan konstitisyon, yo prale nan prizon. Men, ou konnen, gen moun ki rich ki pa ale nan prizon, yo pa fè anyen, men yo pa ale nan prizon, yo mete nan prizon sèlman moun ki pòv, malerezman. Men, pawòl Bondye a, se kòm yon konstitisyon. E diferans genyen nan konstitisyon ak e pawòl Bondye, se ke paske pawòl Bondye a pa gen lenjistis. Ou obeyi l, ou obeyi l, ou va rejwi nan benefis ki soti nan pawòl Bondye a. Men si ou pa soumèt tèt ou ak chak règ Bondye kite nan pawòl li an, ou p ap rejwi nan sa. Ansyen kontra e nouvo kontra se menm bagay. Pawòl Bondye se pawòl Bondye. Bondye ki te pale ak pèp Izrayèl la, se menm Bondye ki te pale pou nou atravè Senyè Jezi a. Senyè Jezi a, se moun ke Bondye te voye nan lachè a. Sa li te di an, se laverite. Ale toupatou preche levanjil la, moun ki kwè epi resevwa batèm pral delivre, moun ki pa kwè pral kondane. Gen yon bagay ankò Jezi te di, Jezi te ajoute nan sijè sa. Lè ou antre nan yon lavil oubyen nan yon kay, epi yo rejte ou, lè ou soti, sa fò ou fè? Frape pye ou atè, retire pousyè nan sandal ou, nan sandal ou yo, paske pousyè tè a ap tounen temwen kont lavil sa, kont kay la nan jou jijman an, nan gwo jou jijman an, ki p ap rive, li va rive, depi tout bagay la fin reyalize, nan jou sa a, Bondye ap pote moun ki pral pase yon jijman, epi li va montre pou chak moun, li va montre devan chak moun poukisa yo va resevwa kondanasyon. Men yo te gentan kondane. Nou pa gen dout sou sa. Se konsa, mezanmi, lavi ou depann sou entelijans ou. Pa depann sou kè ou. Pa depann sou santiman ou. Se nan entelijans ke nou deside sa ki kòrèk, sa ki pa kòrèk. Jeneralman, nan santiman nou deside jeneralman sèlman sa ki pa kòrèk. Si ou fè Bondye konfyans, ou sakrifye, ou obeyi pawòl Bondye, ou nye lachè a, volonte lachè a, ou nye dezi w yo, ou nye lanbisyon w yo, ou nye ensten lachè a. Men, si ou kwè nan pawòl Bondye a, ou menm di ou kwè nan pawòl Bondye a, men ou pa obeyi pawòl li a, sa vle di ou ap twonpe tèt ou. Paske Senyè Jezi a di, moun ki kwè epi ki resevwa batèm pral delivre. Moun ki pa kwè deja kondannen. Li te di konsa, moun ki kwè nan mwen, li te di konsa, depi anndan tèt li va soti dlo kouran, gwo dlo kouran k ap bay lavi koule soti nan kè yo. Mwen renmen anseye pawòl Bondye a. Sa se yon rèv reyalize lè m preche pawòl Bondye a, pou m reyalize, pou eseye fè moun konprann pawòl Bondye a, paske se li menm ki te delivre m. Se pawòl Senyè m nan ki te ban m konsyans, yon bon konsyans sou sa ki kòrèk la, oubyen sou sa ki pa kòrèk. Epi mwen chwazi, pou kont mwen, mwen chwazi fè sa ki kòrèk, sa ki jis, sa ki jis la, sa ki apa pou Bondye a. Se poutèt sa m gen dwa pou resevwa lavi nan benediksyon, paske m obeyi pawòl Bondye a. Gras a Dye, mwen obeyi l, paske Sentespri a, Lespri lafwa, lespri pawòl Bondye a nan tèt mwen. Li nan tèt mwen, nan entelijans mwen. Se li menm ki kondi tout panse m yo pou m fè sa ki kòrèk, pou m obeyi pawòl Bondye a. M ta vini yon moun egare, m ta vini yon moun tèbèdè si m konnen tout bagay nan pawòl sa a, epi m fè egzakteman okontrè. Se konsa, mezanmi, m kite pawòl sa a pou ou fè yon avalyasyon, evalyasyon nan lavi ou. Jodi a se samdi, se jou samdi. An enèf, gen moun ki ap fè yon ti distrè, yon ti plezi nan jou ferye sa yo. Men, kisa itil ou, ou fè yon ti plezi, ou soti al nan bal, nan jounen jodi a, ou distrè, ou fè yon ti satisfè, pandan ke ou konnen pawòl Bondye a kondane sa n ap fè a, ki kontrèdi disiplin Wayòm Bondye a, disiplin pawòl Bondye a, kontrèdi lòd Senyè a. Lè sa a, moun ki vle, moun ki swete delivrans lan, se pou ou gen sans nan tèt ou, konsyans nan tèt ou. Mete pawòl sa a an pratik. Moun ki kwè. Sepandan, yo bay eskize konsa, lachè a fèb, Bondye konnen tout bagay, ou konnen, ou konnen. Bon, ou konnen, lagras Bondye, se yon bagay ki bon pou mwen. O, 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 m pa t janm tande. Ala mank de disènman, mank de konsyans, mank de konesans sou pawòl Bondye a. O, ala gwo mank de konesans. Paske nan dènye jou yo, n ap wè yon bagay konsa, kòmsi, oh, kisa m ka fè? Laverite se sa. Laverite se sa. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, y ap wè kouran dlo k ap bay lavi koule soti nan kè yo. Alelouya! Kouran dlo k ap bay lavi a. Se poutèt sa, mezanmi, fè atansyon. Nou la, chak jou, bò isi a, ap eseye fè ou bwè dlo sa a. Dlo k ap bay lavi a, ki koule soti nan kè mwen, nan nanm mwen, afen ke ou kapab fè swaf sa fini. Se pou Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi. Talè konsa, mwen menm pral tounen nan Facebook pou m fè yon pwogramasyon espesyal n ap fè la chak samdi. Ke Bondye beni nou tout. Ah, pa bliye, pa bliye, mete nan tèt ou, fè yon randevou jou 19 la, 19 janvye a, lè nou genyen premyè chapit feyton oubyen fim biblik Jenèz, yon fim biblik ki va pase nan Brezil, e yo va montre kisa ki te pase nan kòmansman. Si ou vle konnen poukisa, si ou vle repons poukisa w ap soufri nan lavi ou a, fò ou retounen nan kòmansman an e gade sa ki te pase nan tan lontan, ou pral konprann byen. Ke Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi. Amèn.